Menm si w prese, fè yon kanpe. Ou menm ki gen yon mòn w ap monte, m pa konn ki gwosè mòn w ap monte a. M pa konnen ki gwosè ki kalamite ke w ap soufri a. Men, mwen gen yon revelasyon pou ou. Dye ban m yon revelasyon pou ou. Dye di pou m di w, wè montay sa w ap soufri, w ap simonte a, wè pwoblèm sa w ap andire a, lè w fin monte mòn nan, ou p ap desann ankò. Kè w pa janm kontan. Ou pa janm souri. Men ou gen pou al souri. Nan syèl la. Paske, anpil fwa mwen avè w, nou pa vle soufri, nou pè soufri, nou pè pa, nou pè monte mòn yo, nou pè grenpe, men poutan, si nou pase al travè mòn yo, nou t ap monte avèk espwa, avèk lajwa, paske relasyon an di nou. Ou wè Jezi? Jezi pase yon peripesi. Tèlman li fèt, li soufri, l al sou lakwa. Yo krisifye l, yo krache nan figi l poutèt nou menm. Epi ou pa dakò pase mizè. Ou pa dakò soufri. Si w ap soufri, ou mèt kontinye soufri. Paske lè w fin soufri, ou p ap retounen nan soufrans sa a ankò. Ou pral renye, ou pral viv nan kè kontan, ou pral viv nan ri, ou pral mache alèz, ou pral viv alèz, paske ou fin monte mòn ou t ap monte a. Mòn ke w ap monte a, pafwa se yon leson li ye. Se leson w ap etidye. Men lè w fin etidye leson an, leson sa pa ap fè w anyen. Anpil fwa tou, gen de bagay ou wè Dye pèmèt ou menm sèvitè oubyen sèvant Bondye rantre ladan l, se paske Dye vle bay yon lòt moun leson. Epi alèd de ou menm, gon moun k ap pran leson. Piske Dye mete w nan kondisyon pou bay leson, se bay leson. Paske pandan w sou simonte mòn nan, ou pa fè yon lòt wout, ou pa fè agoch, ou pa kèk bagay ki pa soti nan bouch ou, lè sa a, moun ki gen kaye, ki gen fòm k ap pran leson. Moun Dye mete pou aprann de ou la, lè sa a, y ap aprann de ou. Se sa Dye di pou m di w. Simonte mòn ou an, paske lè w fin monte l, ou p ap desann ankò, paske se yon leson ke l mete w pou bay, se yon egzanp ke l mete w pou bay. Dakò? Si w renmen ti videyo sa, pataje l ak zanmi w e kòmante, kite yon like, sa pral pèmèt nou santi ke w vle travay la, e nou pral travay plis. Dakò? Se te sa.